Oh, alelouya, alelouya, merci Jésus, merci mon Sauveur, merci mon Seigneur, merci mon Père, merci mon Papa, merci mon conseiller, merci. Ou menm ki se tout bagay pou mwen, nan ou mwen jwenn lavi. Kite m remèsye w, Senyè, pou sa ou fè pou mwen. Mwen toujou renmen di sa, si m ap viv, se gras a ou, Senyè. Lè w tande sa, m te gentan regrete memwa, m pa t ap egziste ankò. Men se tank w ap viv pou w wè jan lavi enpòtans. Se tank w ap viv pou w wè enpòtans lavi. M apresye lavi, mwen renmen lavi e m di Bondye mèsi pou lavi ke l ban mwen. E n'était-ce pas encore entèvansyon w Senyè, m pa t ap la. Mèsi pou madanm mwen avèk 3 pitit ke w ban mwen, Shekina Saint-Lô, Zacharie Saint-Lô, Gloria Christana Saint-Lô. Mèsi. Mèsi pou tout sen ke w mete sou wout mwen, ki renmen m, ki apresye m, ki ou ke w bay revelasyon ke yo wè nan mwen yon sèvitè, yon pitit Bondye, yon moun ke Bondye rele pou remèt yon tach e yo dwe sipòte. E mwen kwè ke an retou w ap rekonpanse yo tou. Mèsi pou tout frè avèk sè toupatou ke w mete sou wout mwen nan fason yo kapab, ak yon priyè, ak yon mo dankourajman, ak byen materyèl ke yo posede, yo lonje men pou di sèvitè n ap sipòte w nan mach la. Mwen di w mèsi, Pè. E mwen priye w va al chèche frè m avèk sè m toupatou nan mond la pou fè gade videyo sa a, kote mwen pral pataje mach mwen, rankont mwen avè w, Senyè, avèk yo. Konsa yo menm tou nan kèlkeswa sa yo ta ye, yo va pran kouraj, paske gen yon moun nan tan pa yo a ki te soufri oubyen ki soufri oubyen k ap soufri menm jan avèk yo. Men pou la bòn koz, hein, n ap soufri pou la bòn koz e nou di Senyè a mèsi. Se pou beni chak fanmi, se sa k fè chak fanmi, chak fanmi ki gen pou swiv nou la, mwen priye ke gras ou devèse sou yo abondamman. E chak moun ki ap gade, k ap tande, ke w ede yo, Senyè, avèk Sentespri a, pou yo konprann. Ouvè zye espirityèl yo, ilimine zye espirityèl yo, ba yo limyè, pou yo konprann de bagay ke m pral pataje, e sa va ba yo fòs. N ap viv nan yon tan kote bagay la vrèman difisil, kote anpil moun pa deside mache avèk Bondye ankò. E nan chèche lajan, nan kite yo sedwi par le siècle présent, fè ke yo lwen Bondye e yo menm panse se Bondye y ap adore. Yon Bondye ki pa chanje, yon Bondye ki trè radikal, yon Bondye ki trè ekstremis, yon Bondye ki konsève mezi de santifikasyon li, pratik de santifikasyon li, Bondye pa negosye sa. E m pral pataje temwanyaj mwen avèk yo pou yo konprann kòman mwen menm lavi m fè difisil, fè trè di konsa. Se paske m fè yon chwa. Paske m fè yon chwa. Yon chwa pou m mennen yon vi apa. Yon chwa pou ke m pa melanje nan sa w pa vle. Beni yo abondamman. O non de Jezi de Nazarèt mwen priye ou. A lui seul soit la gloire, honneur, la majesté. Au siècle des siècles. Amen. Pè de glwa, m ap mande w va beni notre frère Macorel Saint-Hilien ke ou te mete sou wout mwen pou te ede m. Notre sœur Nicole Ethéa Calix ke ou te mete sou wout mwen pou ede m. Sè Laurie Baker ke ou te mete sou wout mwen pou ede m. Va beni yo, va miltipliye yo. Nan moman yo bezwen èd ou, parèt, Senyè. Parèt. Frè Dinel Casimir ke ou te mete sou wout mwen pou ede m. Notre frère Chiniel Guerrier, ke gras ou vrèman kouvri yo abondamman. Notre sœur Semé Jocelyne, Madam Sam Mezila, sè Janinia Léger, se pou gras ou kouvri yo nan moman yo bezwen ou pou fanmi yo, pou pitit yo, pou vi pèsonèl yo. Sonje kòman yo te obeyi pou yo te sipòte m, pou yo t apresye m kòm sèvitè Bondye, e ou menm an retou, mwen priye w va devèse gras ou abondamman jiske dan letènite sou lavi yo. Mèsi pou tout moun ke ou mete sou wout mwen, zanmi, fanmi, legliz Bonne Nouvelle du Royaume de Torcel, des fils, des enfants, des pitit gason, pitit fi, ki kwè nan mwen kòm pitit sèvitè Bondye e ki lage vi yo nan men m pou yo obeyi lapawòl e pou yo aplike, ou va beni yo abondamman. E di w mèsi, Pè. Se dans le tout puissant nom de Jésus mwen priye ou. À lui seul soit la gloire, honneur, la majesté au siècle des siècles. Amen. Papa, mwen kontan pou m pataje vi mwen avèk frè m, avèk sè m yo. Bonjou, bonswa, bon apremidi, tou depan de kote w ap tande. Se sèvitè w, Ernst Saint-Lot, ke w te konnen sou non Demele. M toujou rele Demele, toujou gen non sa, paske se li tout fanatik konnen, se li tout moun konnen. Ebyen, jodi a, mwen la avè w sou YouTube la, pou ke mwen pataje levanjil avè w. Men avan, kite mwen chante yon chan ke m renmen anpil. Kite m chante pou ou. Alelouya. Kite m chante pou ou. Se 43 Échos des élus. Lage m nan dezè a, 43 Échos des élus. Lage m nan dezè a, ma ale avèk Jezi. Gen anpil moun ki panse chemen levanjil la se le chemen du désert. Si se sa w kwè, se vre. Men wi. Men nan yon dezè kote gen mirak k ap manifeste pou moun ki mete konfyans yo nan Bondye, pou moun ki konte sou Bondye. Pami yo, m se youn ki reponn prezan. Efektivman, se yon wout kote w ap prale pou kò w, ou pa gen pèsonn. E konsa, pandan w pa gen pèsonn nan, ou gen tout moun tou. Paske lè Bondye deside voye frè, voye sè sou wout ou, lè Bondye deside voye zanj li sou fòm moun, vin lonje men ba ou, vin wè w, waw, ou va reyalize se plis ke yon dezè, paske gen de moun dan lemonn ki kote ki gen aktivite, yo pa jwenn èd sa yo. Pandan ou menm w ap jwenn yo. Sa vle di ou gon moun avè w. Menm lè w t ap mache dans la vallée de l'ombre de la mort, konnen ou pa pou kò w. Ou gon moun avè w. Mwen konnen m gon moun avè m, se Sentespri. Mwen konnen m gen youn avè m, se Lespri Bondye, Lespri Yawe, Lespri mond la pa konnen an. Mwen konnen li avè m. Alelouya. E se sa k fè mwen gen konfyans. Depi anviwon 11 an, m ap mache avèk Kris. Mwen soufri, m rete la, mwen kenbe la pou ke mwen toujou fè sa Bondye Papa m mande m fè e li pa janm lage m. Sa k fè yon fwa ankò, m ap chante chante sa a pou m di à qui veut l'entendre, a tout moun ki vle tande, mwen santi m byen kote m ye a. Mwen santi m byen kote m ye a e m vle rete kote m ye a. Au nom de Jésus de Nazareth. Lage m nan dezè a, m ale ak Jezi. Li se bon zanmi mwen, li p ape janm twonpe m. Li te mouri pou mwen, l ap toujou pwoteje m. Lage m nan dezè a, m ap ale avèk Jezi. Mwen bezwen ale sèl avèk Sovè mwen an. Lè mwen santi m grangou, l abitye bay lamàn. Li te nouri Eli, menm nan yon gwo tou wòch. Lè mwen santi mwen swaf, woche yo konn bay dlo. Lemonn se ipokrit, mwen pa bezwen zanmi l. Lemonn bezwen lajan, mwen pa bezwen relasyon l. Deja m vle detache m ak tout bagay latè. Lage m nan dezè a, m ap ale avèk Jezi. Mwen bezwen ale sèl avèk Sovè mwen an. Lè mwen santi m grangou, l abitye bay lamàn. Li te nouri Eli, menm nan yon gwo tou wòch. Lè mwen santi mwen swaf, woche yo konn bay dlo. Mwen konn sekrè lemonn, pa gen anyen k serye. Se mache makiye pou yo kapab twonpe lèzòt. Se mache pran vye pwen pou yo kapab manje gra. Lage m nan dezè a, m ap ale avèk Jezi. Mwen bezwen ale sèl avèk Sovè mwen an. Lè mwen santi m grangou, l abitye bay lamàn. Li te nouri Eli, menm nan yon gwo tou wòch. Lè mwen santi mwen swaf, woche yo konn bay dlo. Li te pran m nan labou, li fè mwen vini pwòp, li voye m kote nou pou mwen chante glwa li. Lè mwen sonje jou sa, fò m gen rekonesans. Lage m nan dezè a, m ava la avèk Jezi. Mwen bezwen ale sèl avèk Sovè mwen an. Lè mwen santi m grangou, l abitye bay lamàn. Li te nouri Eli, menm nan yon gwo tou wòch. Lè mwen santi mwen swaf, woche yo konn bay dlo. Alelouya. Ou pa bezwen pè non. Ou ka santi w poukò w. M pa konnen sa w santi, sa w ap reflechi. Men mwen, kote w ye a m te la. Ok? Jodi a m gen bon konfyans. M gen bon konfyans paske Senyè a fè tèlman de bagay avè m. Temwanyaj mwen tèlman bèl, tèlman gran, akoz de men Bondye, zye Bondye, rega Bondye ki toujou sou mwen, m vini pou m ankouraje w, pou m di w, pa abandone. Nan kèlkeswa sikonstans ke w ta wè w twouve w, pa abandone. Mwen lè m vin nan levanjil, li pa t dous. M kenbe la. M te konnen levanjil la bon, m te konnen gen Bondye, m konnen yon seri de bagay, kenbe la. Lè m wè bagay yo di, gen de lè m santi m tranble, men m kenbe la. Efektivman, lè m sante, e, lè m sonje Bondye abitye bay lamàn nan dezè. Mwen menm, mwen jwenn anpil lamàn. Lamàn se yon bagay ke w pa travay pou li e ki se retou, retou ou wè l tonbe. Se sa k fè Jezikri di, e, li vini pou l anonse yon ane de gras, yon ane de favè. Mwen viv de favè Bondye. Lè yon moun santi sou kè l, wè santi sou kè se la vwa de Dye ki mete sou kè w, ok? Sitou lè moun nan se kretyen. Lè yon moun santi sou kè l pou l fè yon jès avè w nan kèlkeswa domèn, se Bondye k pale avè l pou l fè sa. Se sa k pou fè w renmen Bondye plis, se sa k pou fè w renmen Bondye anpil. Lè yon moun di w, mwen santi sou kè m pou m fè tèl bagay pou ou, ou bezwen konnen se pa paske moun nan pi bon moun ki egziste ki fè l fè sa. Se yon lòd ke l resevwa, se yon kòmand ke l resevwa ki fè l fè sa. Gen moun nan ministè m ki ban m yon ekip bagay. Gen moun mwen rankontre ki ban m de materyèl pou ministè m, ki pa menm konn kote ministè a ye. Se de moun ki tande de vwa pale avèk yo, de dezi monte sou kè yo, ki di m ap bay sa. Mesye ki rele Dunel Casimir lan, li fè m kado yon batri ak tout yon miksè 16 chanèl. Se yon temwanyaj. Mesye sa a, m pa rekonèt li. Lè l rele mwen, li tonbe ri plizyè fwa l ap ri, epi li di m ke, pandan l ap ri, l ap pale, li di se sèvitè Bondye m ye. L ap di se sèvitè Bondye w ye wi gason m. Se sèvitè Bondye w ye wi gason m. Epi m tonbe ri, m di m konnen m se sèvitè Bondye wi, bagay sa yo. Epi apre sa, li di, ou konnen sa k fè m ap di w sa? Men istwa a. Se pandan m chita nan biwo m, mwen tande yon vwa k di m monte sou YouTube. E se pa yon bagay m ale fasil, al sape sou entènèt. Epi nan moman sa pa t nan lide m. Enben lè m monte, kiyès m al kwaze se avèk ou k ap bay temwanyaj. Epi m di m ap tande temwanyaj la. Pandan l di l ap tande temwanyaj la, epi l tande yon vwa k di l, Rele Demele kounye a pou w ankouraje l. Paske chemen levanjil pa dous. Ou konn sa? Li di wi. Men, mesye a di, vwa a di l rele m pou l ankouraje m, e answit vwa a di l konsa w ap voye 200 dola ameriken fè misye kado. Kounye a la, sèvitè a di li gen pwoblèm paske li gen 2 dola ameriken nan pòch li. Ozetazini, kat vann tout pri, li ka jwenn yon kat achte pou 2 dola. Li pa gen dout ke l apral rele m pou l ankouraje m nan, pou l di m kenbe la ak levanjil la. Ok, men, Sa k te difisil pou li, sèke nan moman an, li pa t gen 200 dola ameriken an nan pòch li. Li resevwa lòd la nan tèt li, men l pa genyen l nan pòch li. Epi vwa a di l, Ou mèt sòti, ale, al achte kat la pou w al rele Demele. Tande wi, zanmi m. Mesye a leve l sòti pou l al achte kat la. Pandan l sòti nan stò a, epi l kanpe devan stò a, l ap grate kat la. Epi se konsa gen yon mesye k ap pase. Mesye a di, A, sa fè lontan m ap chèche w, Dinèl, m pa wè w. Bagay sa yo. Epi yo salye, epi mesye a di, m bezwen w pou te fè foto gradyasyon pitit mwen, paske mesye a se yon fotograf li ye. Li di, ebyen, ok, nenpòt lè, men m la, men nimewo m ankò, bagay sa yo, men kontak la. W a rele m. Mesye a di, non, kòb pa ret nan pòch moun nan Florida. Ban m tou peye w. Mesye a rale 200 dola nan pòch li, li bay mesye a, li bay mesye Dinel. Pandan l ap, mesye Dinel di pandan l ap resevwa 200 dola, li tande yon vwa k di, men 200 dola m ba ou pou voye bay Demele. Epi apre sa, mesye a vire, vini pou l vire pou l ale. Apre sa l fouye men nan pòch li, li di, a, e 10 dola sèlman m rete, sa m pral fè avè l, ban m tou ba w tout papa. Li ba l 10 dola anplis. Mesye a te gen 200 dola pou l voye ban mwen, men l pa t gen kòb pou l te peye transfè a. Li tande vwa a di l ankò, Men 10 dola sa m mete se pou w ka peye transfè a. Epi mesye a ale nan kam transfè, l al fè transfè a. M te konn souvan di nou sa nan live ke m fè sou Facebook de 10 è 50 a 1 è de l'après-midi nan è Dayiti, mwen toujou di nou sa. Yon vrè sèvitè Bondye se pa yon moun sèlman ki ap preche, se pa yon moun sèlman ki ap dirije legliz, k ap jwe kibòd, k ap jwe bas. Pafwa Bondye konn pa pran plezi nan moun sa yo, gen plizyè rezon k ka koz ke Bondye pa pran plezi byenke yo di se travay Bondye ap fè. Men vrè sèvitè Bondye bezwen nimewo 1, se yon moun ki obeyi Bondye lè Bondye pale nan dezi li. Lè Bondye pale nan panse w. Lè Bondye pran sa k nan men w pou l bay yon lòt e w dakò l fè sa, se pi gwo sèvis ou ka rann Bondye, se pi gwo sèvitè Bondye ou ka ye. Nan moman sa w ap ede Bondye egzose priyè moun ki an difikilte materyèl, ok. Nan moman sa w ap ede Bondye egzose priyè moun ki an difikilte materyèl pou ke li kapab beni yo, ba yo sa yo mande, yo pral beni Bondye an retou. Ke Jezikri di gen plis de bonè pou moun k ap bay ke moun k ap resevwa. Sa moun nan te mande egzakteman Bondye ba li l, men ou menm ki te kite Bondye itilize w pou te pran pa w la pou l al bay moun nan, an retou Bondye pral miltipliye w, se yon bagay ekstraòdinè ke l pral ye. E sa k fè mwen ankouraje w pou sèvi Bondye nan lespri w lè dezi Bondye di w fè yon bagay. Labib di Bondye pap kite w tante odela de fòs ou. Enben, se pa sèlman sa, Bondye pap di w yon bagay ke w pa ka fè. Depi w wè Bondye di w yon bagay ke w pa ka fè, se ke l konnen w kapab. Kòman Bondye konnen w kapab? Pa lefètke sèlman w posede bagay la, pa lefètke bagay la a dispozisyon w, Bondye di ban mwen l. Bondye di w prete m li, ban mwen l, al pote l bay entèl. Ou mèt bay machin ou a entèl. Ou mèt bay tan kòb ou gen sere a entèl. Ou mèt bay kòb travay ou a entèl. Ou mèt bay tèl bagay a entèl. Kounye a ou menm, Kè w ka twouble. Kòman kè w twouble? W di, èske vwa sa soti nan Bondye? Mezanmi, sèl bagay la m genyen, e ti kòb la m gen k sere, yon bagay m pral regle, yon kay m pral bati, yon bagay m pral achte, epi yon biznis m ap sere. No way. Bondye pa bezwen konn plan pa w. Li di pwojè pa w la pa pwojè pa m. So e sa k fè l ka vini, li kraze pwojè w la nenpòt lè. Men poutan sa pa vle di ke l p ap ede w egzekite pwojè w la non, l p ap ede w reyalize pwojè w la non. Men, li jis ap pran pa w la pou l al egzose priyè yon lòt. Pandan an retou, l ap vin sou dosye w pou l fè bagay ki poko menm monte sou kè w. E sa k fè li enpòtan pou ou, pou ke ou obeyi. Ebyen, sèvitè a te voye 200 dola ameriken an ban mwen. Nan moman sèvitè a rele m pou l voye 200 dola ban mwen, sa k pase? Mwen te fèk ap enplante legliz la, enplante ministè a, paske m te bezwen yon lokal pou ke m pataje ansènyeman Bondye ban mwen yo avèk pèp Bondye, avèk moun ke Bondye chwazi. Ebyen, mwen te kòmanse kouvri kay la, mwen lwe kay la, men gen yon pati nan lakou kay la, m te mande mèt kay la pou ke mwen kouvri l avèk tòl. Mwen kòmanse kouvri l, mwen jwenn kèk moun ki kòmanse bay èd, men se pa tout moun ki te enterese, gen yon bon pati nan kay la ki potko kouvri. Ebyen sou baz sa m di Bondye pa la nenpòt moun ou gen nan mond la konsa. Lè sa m gen pitit gason m frè Donald ok ki te bò kote m nan moman sa li te tande lè m te fè deklarasyon an. M fè deklarasyon an bò 7 bò 9 è 8 9 è di maten epi mesye a pral rele m bò inè 2 zè de laprè midi pou l di m Bondye pase lòd pou l voye 200 dola. Ò 200 dola ameriken an se sa m t ap bezwen pou m achte tòl pou ke m te fin kouvri kay la. Tèlman Bondye avè m dans le ministère. Epi mesye a se konsa tou, li non sèlman li fè sa, epi l te achte yon miksè, li lòt bò a, li achte yon batri lòt bò a, epi l mete yo sou bato, li voye ban mwen pou legliz la, paske m potko gen bagay sa yo. Epi se la, mesye a di m, lè m ap rele l pou m di l mèsi, li di ou pa bezwen remèsye m, paske si e mwen ki t ap chwazi pou m te ba w bagay sa yo, se pa ou m t ap bay li. M tèlman gen moun Ayiti lontan sa ki mande m yo, M pa bay yo, e m gen moun nan legliz mwen Florida, kote m ap viv, ki bezwen bagay sa yo, ki di, A, apa m wè w gen tèl bagay nan men w, ebyen legliz la tou bon. E pa si te gen pwoblèm sa. Li di, No, Ayiti m pral voye l la. Men tout Ayiti l pral voye la, demele l pral voye bay. Li di konsa, w annik wè bagay yo epi lide w frape. Non w frape trè fò nan lespri m tande demele, demele Ayiti, demele. Demele. Epi se konsa yo voye bagay yo pou mwen. Se konsa m gen tout bagay ke m genyen dans le ministère. Se yon moun Bondye toujou mete sou wout mwen pou ede mwen avèk ministè. Ebyen, mwen fè wout ak Bondye. Se sa k fè m konprann sa sa vle di Bondye konn bay lamàn. Lage lamàn. Bondye lage lamàn nan dezè lavi m. Li te pran swen Eli nan yon twou wòch. Bondye pran swen m nan twou kote m ye a nan Taba. Bondye pran swen mwen. Fò m di w sa, m pa gen zanmi ankò dans le monde. M pa gen pèsòn kòm zanmi. Tout moun mwen genyen kòm zanmi, se de moun ki nan entènasyonal ke m pa menm rekonèt, ke Bondye mete sou wout mwen. Dèfwa ki ka voye yon 100 dola fè m kado, dèfwa ki ka voye yon 200 dola, dèfwa ki ka voye yon kòb enpòtan pou m achte yon bagay enpòtan. Se moun sa yo ke sèlman m gen e se avèk yo ke m ap viv. Avèk yo ke m ap viv. E mwen priye ke Bondye beni w. Si w fè pati de moun sa yo, w ap tande, ke bon, w ap gade, ke Bondye miltipliye w, depans ou yo, aksyon ke w poze pou fè m byen, yo pa anven. Paske m se yon sèvitè Bondye, m se yon pitit Bondye, Bondye itilize w pou beni m, Bondye ap vin beni w an retou. Se sa k fè m renmen chante sa a. Ok. Apre sa, mwen renmen chante sa a ankò, se 18 kreyòl, ok. 18 kreyòl, mwen kwè se nan melodi li ye. Ok, li di, mwen mache nan yon dur chemen, pèsòn pa ban m sekou. Lè m fèk konvèti, e pa de èd mwen pa jwenn pastè legliz ki kontan wè m di y ap ban mwen. M pa resevwa yo. Lè m pral marye nan maryaj mwen, paske m te dans le monde kòm atis, mwen te renmen fi anpil, renmen sèks, renmen karese lanmou, men lè m vin nan Bondye, mwen menm ak madanm mwen, mennaj mwen nan epòk la, e mwen te reyalize ke mwen pa kapab viv jan m te konn ap viv lè m pa t gen Kris. E lespri a tou a chak fwa m vle apwoche bò kot madanm mwen, li menase m. Li pa dakò sa. Li pa dakò. Li di m si m vle fè bagay, se marye pou m marye. Men sou baz sa a, mwen te pran dispozisyon ak madanm mwen, n ap marye. Men, tout marye n ap marye, kounye a la, m di kèk pastè, m di kèk moun ki konnen m nan levanjil la sa. Paske moun lemond yo, m pa bezwen met espwa sou yo, yo p ap ede m ankò, gen ki fè m malonèt, gen ki di m pa met pye nan biwo yo ankò. A, konnen. M wont, m rete pou kont mwen avèk ti levanjil mwen. Ebyen, sa k vin pase, madanm mwen aksepte ke n ap fè maryaj la. M pa janm bliye sa. Jiskaprezan kote m ap pale avè w la, ou wè dwèt mwen, m poko janm achte bag. 8 an aprè maryaj la, mwen pa achte bag. Byen antandi, se pa kòb ki pa antre nan men m pou m t achte bag, se paske, bon, twòp bagay enpòtan ke m te genyen pou m regle ki pi enpòtan pou mwen ke m reyalize, sa k fè m pa janm achte bag. Ok? Paske m te vin reyalize maryaj la se pa bag, se santiman, konsantman madanm mwen avè m. Men, pwoblèm ke m andire pandan m vin jwenn Kris fè ke m pa t ka achte bag. Lè mwen menm ak madanm mwen ap reflechi, gen pastè k di ap ban m kòb pou m achte bag, gen moun legliz, m pa janm wè yo, m pa janm tande yo. Rele yo, m pa ka jwenn yo, al kote yo, yo pa disponib. E fòk mwen marye. Paske m pa vle viv nan peche. Men kisa k vin rive pa la swit? Mwen menm ak madanm mwen nou deside n ap marye. Deside n ap marye, manman madanm mwen bay fè yon gato. Manman madanm mwen achte kèk bagay fi, lè yon fi ap kite kay paran l pou l vin jwenn, lè yon fi ap kite kay paran l pou l vin jwenn, pou l vin jwenn manman l, ok, ebyen li, manman madanm mwen fè tout efò l kapab, l achte kèk bagay. Men mwen menm, kòm demele, m pa gen yon goud. M pa gen yon goud. M pa gen yon goud. Ok, m pa gen anyen. M pa disponib, cheri. Ok, m pa gen yon goud. Ok, m pa gen yon goud. M lage pou kò m. M pa gen patwon lemond ki vle ede m. M pa gen zanmitay dayè fi lemond yo pap janm ede w se marye w pral marye avèk yon lòt fi ki pa yo menm. Tèt chaje. Ebyen mes chers amis, bagay la di. Fòk mwen marye. Nan dènye kay ke m te anfème kòm atis se ladan l mwen ye. Se ladan l mwen pral marye. Mwen gen yon zanmi ke m te bay parenn maryaj mwen. Zanmi sa ankò pi rèd, pa t gen yon goud. Se yon frè kretyen ke m rankontre nan levanjil, ki apresye m, e misye vle fè levanjil, temwanyaj li ekstraòdinè, se parenn Woodly Lorcimé, ke m salye, nan epòk la, ki vrèman li menm tou, pa t gen yon goud. Se yon moun ke nou te konn pataje lavi nou ansanm, temwanyaj nou, bagay yo rèd. E nou vle fè levanjil. Ebyen, m di madanm mwen sa n ap fè. Epi nou reflechi, n di, bon, si moun yo t ap aksepte krizokal, m t ap al achte yon bag krizokal, paske yo pa vann chè. 50 goud, 100 goud, 200 goud, 300 goud, w ap jwenn bag krizokal ki gen koulè ò. Epi m ap pale a madanm mwen, m di, ou kwè pastè a ta fache oubyen? Men m kwè pastè a pa gen pou l fache, se marye moun y ap marye, depi yo ba w bag sa yo ba w pou w met nan dwèt yo, w a mete l. Epi madanm mwen di, s on bòn ide. Si w te jwenn yon 100 dola, mwen t ap ale nan mache Taba, m t ap achte bag pou gason ki krizokal la, li vann 200 goud, ok, 150 goud, e bag pou fi yo, 2, ki gen yon ti pyè sou tèt li, li vann 200 goud. Nou t ap achte, epi nou t ap pase kitèks sou li, pou ke li pa nwa rapid, paske nou pa ka annik fin marye epi demen se leve ap gade pou yo wè si yo wè bag nan dwèt nou yo pa wè. E pou mwen li ta ka fè yon de twa semèn oubyen mwa menm akoz de kitèks la. Madanm mwen dakò. Mwen ba madanm mwen 500 goud, l ale nan mache Taba, li achte bag yo. Li vini avèk yo, li di l achte pou 70 dola. Epi se la nou gen bag. Lè n al marye nou bay bag la. Yo mete l nan dwèt nou, pa janm bliye sa. Men apre sa, yon mwa pa t rive, m te oblije retire bag la, paske bag la vin nwa. Bag la pral nwa. Se temwanyaj. Men, kisa k te pi enpòtan nan afè maryaj sa a? Nan afè maryaj la, se ke Bondye mande pou nou marye. M p ap ret san fi, m ap pran yon fi. Bondye di se marye pou marye. Ebyen, kisa Bondye vle? Se maryaj. Bondye pa di men a ki bag pou marye. Nan epòk la, m te kèt, si m te mache nan yon legliz kote moun pa t marye a bag, e pa de kontan m ta kontan. Bagay paske gen de legliz m tande yo di se yon ti fil yo jis pase nan dwèt, yo pa mete bag. Epi bon, sa pa t fèt. Epi m marye pou la glwa de Dye. Nan jou maryaj mwen, m pa janm bliye sa, mwen te genyen moun Godson Orélus, ansyen direktè jeneral de la polis, ke m te rekonèt, ki te nan zòn kote m t ap viv Dèlma 65, ki te konn pale avè m, sekirite rapwoche direktè jeneral la, lè sa l te direktè jeneral lapolis, sekirite jeneral, direktè jeneral la, se te bon zanmi mwen, moun Benè, pa janm bliye Maurice Panier nan epòk la, ke m salye si l ap gade, e m salye DG a tou si l ap gade. Ebyen, mwen te rele l, m te di, a, kòm m konn DG a p ap gen pwoblèm ak sa, pale avè l pou mwen si yo te ka prete m machin pou kondwi nòs la, pou kondwi maryaj la, paske m pa gen machin, m pa gen moun. Li di m, a, DG a p ap gen pwoblèm, e m ap pale sa avè l pou ou. M di, oke, m kontan. Men m di, ban m rele yon lòt moun pou sizanka ta gon enkonvenyan, e ban m tcheke yon lòt, m ap rele mèt Dumex la. Jumex se yon konpayi ke m te reprezante, foto m sou tout kamyon kòm atis, bagay sa yo. M rele mèt Jumex la, li pa janm pran telefòn. Mesye sa pa janm pran telefòn mwen ankò depi apre m fin konvèti yon bon tan. Pa pale avè m vrèman. Si w wè m ale, se mwen ki fè sanwont mwen, m al nan biwo l, m wè l, li wè m, li pale. Men apre sa, depi w wè m fin soti kote l, m ta rele l nan telefòn, no. M pa pale a moun konsa. Ebyen, vin rive yon kote, mwen di ban m rele mèt Jumex la. M rele l, li pa, m pa jwenn li. M rele chofè l, chofè a di m misye nan peyi etranje, l ap antre jodi a. Men li kwè misye tèlman apresye m, nou gen de trè bòn relasyon, li p ap bay pwoblèm, e l ap annik fin pran misye, apre sa li menm l ap vin nan maryaj la, l ap vin mennen maryaj la. M kontan, paske omwen m gen bèl machin ki pral mennen maryaj mwen. Tande frè m avèk sè m. Ebyen kisa k pral rive pa la swit? Lè maryaj la pral rive, m p ap jwenn pèsonn. Lè m ap rele Moris, m pa jwenn li nan telefòn. Lè m ap rele chofè mèt Jumex la, li fèmen telefòn li. M pa jwenn pèsonn. E lè a ap avanse. M te gen yon jèn gason ki t avè m jodi a, ki se yon pastè, ki se frè Wilno Fleurissaint. Misye di premye fwa li met de men nan tèt li, l ap rele, li di premye fwa l wè yon bagay konsa. Men lè maryaj la rive, moun gentan debake legliz pastè la. Kounye a mwen menm avèk moun ki pral, avèk madanm mwen ki pral marye, nou poko jwenn machin pou mennen maryaj la. E m pa konn kiyès pou m rele, m pa gen pèsonn. Epi pandan misye soti deyò a, epi l ap pale sa devan yon sèvant ki gen yon 4Runner. Yon 4Runner ki pa vrèman yon gwo mak, e lè m di w sa, dènye modèl bagay. ti zo forerunner, ke pa ba yo kondwi maryaj. Epi pandan l ap di sa, fi a di, ebyen, si lè a rive, maryaj pa m, machin mwen an pa twò prezantab, men, pase pou l pa jwenn ditou. Pase pou l pa al sou cheval, pou l pa al sou milèt oubyen sou chamo, oubyen l al sou bourik, oubyen ke n ale konsa, oubyen n al apye. Dam nan gentan kouri voye yon dlo sou machin nan. Ok. Dam nan gentan.